July. Oh, bonswa cheri. Bonswa bebe. Kòman w ye? M anfòm man. Anfòm cheri? M anfòm wi, sa w regle bò isi? Ah, m chita la baby, m ap fè yon ti poze. Sa k gen? Ah, ou konnen, m ap panse. Ou konnen cheri, m ap bèl pou ou menm tou, ou vrèman bon. M renmen sa wi. Bèl bagay. An pasan cheri, sa w pran pou 14 fevriye a? Li rive wi. 14 fevriye? Wi. Ah men 14 fevriye a se yon dat moun a tout dat cheri, sa m ap ba w. Oh, kòman sa bebe? Fò w ban mwen, fò w ban mwen. Sa w bezwen? M bezwen kòb, m bezwen achte yon lis epi m bezwen chokola. Bezwen chokola? Bezwen achte lis? Non, mwen pa konnen m ap sòti. Non, pa gen non pwoblèm isi. Non, talè, ban m di w. Kòmsi gason menm pa gen souvni ditou de fanm? Kòman sa? E sèl fanm ki gen souvni de gason? An si m di w pou ban m yon bagay, ou oblije ap pale pou sa? M pa pale pou sa cheri. Kòmsi nou menm fanm, tout souvni yo bòbòt? Ah. Ban m di w, premye janvye, bòbòt. Pou Pak, bòbòt. Pou desanm, bòbòt. Tout dat nèt, bòbòt. Pou anivèsè, bòbòt. Nou pa konn bay okenn kado ditou. Sèl bòbòt nou bay. Waw. Antouka. Sa k genyen? Mwen m avè w. Ah. Sou ta mache mache al fè wout ou. E bòbòt w ap mache bay? Valè bòbòt gen nan lari a.